Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan antre lakay ou nan moman sa. Alò, dans un premier temps, donk n ap di tout moun Facebook yo mèsi anpil paske emisyon sa, w ap gen chans swiv li tou sou Facebook via RL Prod e n ap mande w pou kapab kontinye abone, kontinye reyaji sou paj sila. E byenvini sou Obsession Production sou YouTube, chanèl ki parèt entèraktif nan moman sila, piske nou konnen RL Prod li fè yon ti kanpe. Donk mèsi anpil tout moun ki fanatik RL Prod yo ki ap tann nou rive jisko mwa jwen, paske nou konnen la e anpil moun chwazi travèse nan Obsession Production an atandan ke RL Prod reprann sèvis debloke l. N ap di bonjou bonswa ak tout moun ki nan peyi Chili, sila yo ki nan Meksik, sila yo ki nan peyi Brezil, sa ki nan peyi Lafrans, sa ki egalman nan peyi Etazini e finalman tout Ayisyen ki nan tout kwen nan mond lan. Mèsi anpil paske nou kòmanse parèt fidèl ak RL Prod sou Facebook ak Obsession Production sou YouTube. Mèsi anpil pou pasyans ak atansyon n. Se parti pour une nouvelle vidéo. E se yon videyo ki kapab petèt pwovoke anpil emosyon e n ap mande w pou kapab kenbe souf ou paske sa ou pral tande yo la a se de resi chokan e sa fè pati de repòtaj chòk. Medam, mesye, nou ta kapab di nan batay ki genyen ant baz Pilat avèk nèg Gran Ravin, ebyen deja genyen 12 mò anviwon, se pa mwen ki di l, se otorite yo avèk moun k ap defann dwa moun, zam k ap tire depi dimanch pou rive nan moman n ap pale la, lakòz deja 12 moun pèdi lavi yo. Nou sonje nèg Vilaj de Dye yo te fè yon pote boure dimanch, yo touye anpil moun. Lapolis te blije entèvni epi konfwontasyon madi 14 avril kote ke Krapo pèdi lavi l. Se vrèman trist. Pour vous parler de Krapo, Krapo se pitit yon machann chabon. Machann chabon an fè edikasyon ni. Alò bon non misye se Guerrier Mechack. Guerrier Mechack fin fè klas li, li antre nan inivèsite, li kòmanse fè inivèsite, m kwè li fè 2 lane nan dwa. Misye kanpe e li renonse ak pratik inivèsitè lan. Li antre nan chan sa a e petèt li pa t konnen ki t ap fini ak vi li. Du jour au lendemain, misye ale nan gè, piske misye t ap bay anpil pwoblèm, l al nan batay avèk nèg Pilat yo. Misye mouri. Kòman misye fè mouri? Ebyen nou pral tande temwayaj sa a nan bouch nimewo 1 katye Vilaj lan, nan baz 5 segond. Misye rele Izo. Izo ap eksplike kòman Krapo fè mouri, men sa fè anpil moun tris pou wè. Yon nèg k al lekòl ki fini klas li, manman n fè edikasyon l nan vann chabon, li kòmanse fè inivèsite, epi li deside kanpe tout bagay pou al antre nan bandi e vwala le prix à payer paske depi w antre nan lojik sa yo ces jours sont comptés. Alò lè nèg yo pran nouvèl lanmò misye ebyen Izolan li menm kouri rele anpil moun ki di mesye bon bagay la vrèman difisil la nou pèdi krapo. Alò pou tout moun ki te gen dout sou lanmò krapo an ki se Mechack Guerrier. Donk moun ki te gen dout sou enfòmasyon m t ap bay sou Facebook yo, m panse jounen jodi a nou pral di, enben ekskize, donk jounalis la li bay yon bon enfòmasyon. Cool, ok. Donk jounen jodi a la, Izolan vrèman, vrèman nan yon sitiyasyon difisil. Misye dezasone, kou a fè li mal anpil paske nan voice ou pral tande la kote Izolan ap konfime lanmò Krapo, li di ke misye mouri se pou kreten paske misye mal fè kouvèti sou yon sòlda ki tonbe. Donk misye al fè kouvèti a epi baw nèg yo pran Krapo. Donk li gen chans rekipere T65. Alò AK 47 la w ap tande misye di Kadach. Zam sa a ki rele Kalachnikov, men vrè non zam nan se AK 47 paske se moun ki fè l la ki se yon Ris ki rele Kalachnikov, enben se sa k fè yo rele zam nan Kalachnikov. Donk pwochèn fwa lè w ap di l Izolan fò w pa di Kadach, se Kalach ok, Kalachnikov. Epi vrè non l se AK 47. Misye kenbe zam nan, donk li gen chans pran l. Donk kou pou wè li la, kiyès li pral bay li? Sa se la grande question e se sa l di. Men sa k moutre m ke Izolan sanse dezasone, se paske nan voice lan li di ke li t al chache achte ti polis nan lasware pou l te ka bwè, pou l te kapab bliye pwoblèm sa, pou l te ka plonje dans le sommeil. Men se lè lòt sòlda yo di l, e si yo vin atake nou? Donk li te oblije achte yon boutèy wonm pou l te kapab bwè. Ann tande resi chokan sa de la part de Izolan, chèf vilaj apre lanmò Krapo. Mesye, mesye, mesye. E Izo, Izo k ap pale la, Izo. Gade bra nou, mesye. Ou konnen batay la, men kijan batay la ye. Batay la, e konsa l ye. Sa vle di, fò genyen, fò pèdi. Krapo al mouri pou yon patnè yo rele Bonbè. Lè m di l al mouri pou yon patnè yo rele Bonbè a, pandan Bonbè pran bal, Bonbè ap parèt mal, Bonbè pran bal, Bonbè tonbe. L al fè kouvèti pou l pran zam Bonbè a. Kouvèti pa fèt konsa, oke, nan mal parèt li k fè l bagay. Lè w fè kouvèti pou bagay, lè w lè, kòmsi, pandan advèsè a ap tire a, ou gentan gen nèg k ap fè echanj de tir a advèsè a. Epi advèsè a antre tèt li, lè w ka parèt. Bon, advèsè a tou sou manch li, djòl zam li tou sou mò a. Pou vin pran zam sa a, fò gentan gon nèg k ap fè kouvèti manch long wi. K ap fè jeu de tir a ansanm avè l wi. Ou wè sa m di w la, nou pa bezwen kòmsi trè enkyete. Ou wè Krapo, di mesye pran fòs. Bagay pou n ta di m wi, ou wè mwen k ap di nou l, bagay pou n ta di m. Krapo, ansanm ak Krapo m leve wi. Ansanm ak Krapo m leve. Ou wè sa m di w, ansanm ak Krapo m leve, Krapo e sòlda m ye. Ou wè sa m di w la, Krapo e sòlda m ye. Mwen kadach Krapo a nan men m la, e kalkile m pral kalkile kiyès m pral bay li la. Ou wè sa m di w la, Krapo e sòlda m ye. Avè m li leve. Ou wè sa m di w la, e sa k fè m te ba l kòmsi wòl, on stil, kòmsi pòt pawòl, ou wè sa m di w la. Yeah. Ebyen mesye, fòs. Se kot gen nenpòt 400 nèg ladan, 300 a 400 nèg. Tande mesye. Egzanp, nou gen dwa gen nèg nou pa alèz avè yo, nou gen dwa plis alèz ak Krapo, ou wè sa m di w la, nou gentan konn sa k ap frape nou. Mesye pran fòs. Pran fòs tou, an menm tan fò n ban m fòs. Ou wè sa m di nou a, ou wè aktyèlman la, on wonm nan m ap bwè la. On wonm nan m ap bwè la. On babekyou m ap bwè la pou m ka pa santi strès. Mwen m strese, mwen m pa ka dòmi. M achte ti polis. M kou achte ti polis pou m al bwè. Nèg yo di m, non monchè, ou achte ti polis ou dòmi kounye a, e si gon bagay? Ou wè sa m di w la, en? Yeah. Kounye a la m pa bwè ti polis la, ou wè m achte wonm nan pou m pase strès, pou m ka konn sa m fè. Ok mesi. Ok, sa se Voice Izolan. E, jounen mèkredi an, nou ta kapab di genyen yon konferans ki bay lakay premye minis lan, kote ke li t ap pale sou kesyon kowonaviris lan. Men nan dosye sila li te fè yon brèv ouvèti sou lanmò krapo kote li fè konnen enben Izolan rele l. Izolan rele premye minis lan. Alò anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou di, a Izolan gen nimewo premye minis lan, li rele l, li pale avè l, qu'est-ce qu'ils ont dit au final? Ebyen atansyon, minis lan di, m kab pale ak yo e m ap kontinye pale ak yo. Donk, e èske la a nou kapab fè yon ti kòmantè? Donk, minis lan, si l ka pale ak yo, l ka kontinye pale ak yo, èske gen kontak? Wi gen kontak. Èske genyen bon jan relasyon? Sa se la grande interrogation. Èske e nan kontak ki genyen an, gen demach ki ap fèt pou Leta kapab eseye apeze sitiyasyon an? Èske youn nan 2 moun sa yo ki antre an kontak gen youn ki an feblès, k ap chache pouvwa lòt? Donk se la grande question qu'on se pose. Èske la gon feblès Leta? Paske nou konnen sètèn fwa Leta oblije mete kanson l nan tay li pou l pase a laksyon. Le fèt ke li konn pale avèk yo, èske gen yon relasyon zanmitay nan sa? Bon! M panse ke n ap gen pou n fè yon emisyon petèt sou kesyon sila antre bandi ki kapab de mèch avèk otorite ki sou pouvwa. Men sa ki enpòtan pou n desele nan sa premye minis lan di an, Izo, m ap vin sou ou, n ap gentan pale. Men yon sèl bagay, fò n depoze lèzam. Fò n al jwenn CNDDR. Si n pa al jwenn CNDDR, ou wè mi yo, m ap monte mi yo pi wo. Men m gen enpresyon ouvèti sa ki fèt la, li moutre tou, malgre kritik ki ap fèt, feblès mesye sa yo. A, mesye yo kòmanse fèb paske ou wè voice Izolan te lage a. Donk sa vle di ke si Leta te tou mete pye l sou akseleratè a la, t ap gen anpil pwoblèm wi nan vilaj la. Bon, kòm Leta pa deside peze akseleratè a paske lè nèg yo pèdi krapo, bon, Izolan dezasone, m panse Leta t ap tou pote boure nèt. pou n tou jere bagay sa. Ok, donk pou kouwè l ye la a, n ap tande premye minis nou ki li menm mande mesye yo a zewo nèt, zewo, si n pa fè bagay la a zewo, n ap pèdi lavi nou. Yè, gon w jenòm ki rele Izo, pa Izo lan pa m nan non, Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa de konivans avè yo. Men antan ke pè de famiy, antan ke premye minis de yon prezidan k pa gen anyen pou l wè ak vyolans, m pa ka pèdi yon grenn moun nan peyi a. Ke l se bandi, bon m pa konn kisa k kontrè de bandi, m ta di ke l se bandi, ke l se yon sitwayen pèzib. M pale ak tout moun. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Jiskaske m retire zam nan lanmen yo, jiskaske yo pran yon pèl pou yo travay, depandamman de konpetans yo, jiskaske yo chèche yon wou pou yo travay latè pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, jiskaske yo netwaye katye yo, jiskaske m fè yo tounen de ajan de devlopman. Paske tout moun ap mande m pou m desann anba al kraze yo. Men chak Ayisyen m pèdi, mwen pèdi yon fòs de travay. Ke se nan agrikilti, ke se nan medsin, ke se nan jounalis, mwen menm se pou tout moun la. E mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou. Ke se lajounen, ke se nan nwit. Avan m pa t ap pale avè yo paske m pa gen anyen pou m wè avèk yo. Men jodi a m se premye minis tout moun. Sa vle di, Izo 5 segond, n a pale pita, m mete w deja an kontak avèk CNDDR ki pou remèt zam yo. Se lè sa a m ap retire separatè yo ke w di m ki bay anpil pwoblèm. Men m ba w yon tan pou fè l, paske sinon se mi m pral monte anba a. Lè w pa bon nan sosyete, y ap mete w an karantèn. PM, atansyon wi, m pa t fin dakò avèk lè w di n ap remèsye laprès ki yo menm depi m fèt, pou m pa di 86, ay PM nan k ap pale, ki travay pou mete peyi a nan sa l ye jounen jodi. Atansyon PM, donk pa bliye ou kab petèt gon pwoblèm de kominikasyon. Alò si peyi a nan espès de boubye ke l ye jounen jodi an, se laprès. Si bagay yo byen, se laprès. Men nan je tout moun, èske bagay yo byen? Èske l mal? M gen enpresyon se nou menm k ap kòmante, n ap di bagay yo mal. E si yo mal, se gras a laprès. Alò, ça se dit et ça se comprend, monsieur le Premier ministre. Èske gen yon erreur de communication lè w ap pale? E m swete pou ke pa gen yon antisipasyon ant bouch avèk lespri. Alò, pou retounen sou sitiyasyon sila, donk, nou panse ke bagay la vrèman difisil, men lè gen yon grenn sòlda ki mouri, enben sanble gen anpil moun nan popilasyon an ki mouri, paske ou wè dimanch te gen 8 moun anviwon nan popilasyon sivil la ki mouri, e de dimanch a jodi a la, nan zòn Pòtay, pou rive nan twazyèm, katriyèm, senkyèm, genyen anviwon 12 moun ki pèdi lavi yo. Est-il normal pour que yon peyi ap fonksyone konsa? Non, se pa nòmal, puiske a chak segond mwen m vrèman, vrèman sa fè m mal paske a chak segond pou m ap resevwa yon seri de videyo kote ke se krim atwòs ki ap fè pale de li nan peyi Dayiti. Antouka mwen sa fè m vrèman mal e pou m wè nou kontinye ap viv nan peyi sa malgre tou gen anpil moun ki gen ren ki kontinye ap viv nan peyi sa. Antouka nou swete pou ta kapab gen lapè nan peyi sa pou ke sitiyasyon an kapab remedye pou ke nèg vilaj kapab ale nan zòn Tibwa, nèg Tibwa kapab ale nan Gran Ravin, nèg Gran Ravin kapab pase nan baz Pilat, nèg Boston kapab pase nan pwojè. pou bagay sa yo fini e pou Leta pran responsabilite l pou fè sosyal nan zòn sa yo, nèg ki te kenbe zam pou omwen bay yon djòb, paske nou konnen imedyatman w kenbe zam nan, jou w konte. Ou pa mouri jodi a, ou pa mouri demen, ou pa mouri apre yon mwa, ou pa mouri apre 1 an, men w ap mouri kanmenm, sèl si ou kite sa ou ye a. Antouka sa fè moun vrèman mal pou n wè yon nèg ki te nan inivèsite men kòman li tonbe paske li te chwazi kenbe yon zam nan men l. Antouka nou te trè kontan avèk ou pou kapab pataje videyo sa. Mèsi anpil nou menm ki ap swete nou anpil kouraj paske aletranje e ou wè Ayiti a yon lòt jan. Bon nou menm nou oblije wè l jan pa nou tou. E mèsi anpil ak tout moun k ap di nou pou n pran prekosyon paske peyi a pa bon ditou. Donk n ap mande w pou w kapab kontinye abone sou paj Facebook lan nan RL Prod e kontinye abone sou YouTube sou Obsession Production. Emisyon an long jodi a men n ap eskize nou paske te gen anpil matyè. Donk tchenbe fèm pa lage mezanmi. Nou te trè kontan avèk ou. N ap di w a plis.